Pwoblèm nan se paske gen anpil moun k ap viv ak kansè, men yo pa konn sa kansè a ye. Yo jis konnen yo gen kansè. Pa bliye jan m di nou, kansè se yon maladi ki trè konplèks. Kòm mwen gen pou m fè anpil videyo sou sa k rele kansè, ebyen jodi a vini nou aprann ankò yon lòt videyo de kansè. Jan m di nou an, se yon maladi konplèks ki rive lè gen yon dezòd nan fason selil yo repwodui. Kisa kansè a ye ankò? Jan m toujou di nou, m ap toujou esplike nou, ba nou definisyon de kansè a e ba nou tout detay nou dwe konnen de kansè a. Kisa kansè a ye? Nan kò nou gen plizyè selil k ap travay ansanm. Pa bliye se selil sa yo ki koz ke tout kò a fonksyone pa de selil. Menm jan n ap gade chak bagay ki gen vi, yo egziste pa de selil. Sa vle di nan kò yon moun gen de milya selil ki ap fonksyone. Se selil sa yo ki pèmèt ke nou tout nou anfòm, ki fè po nou konsa, ki fè po nou pa vyeyi, se paske selil yo, yo kontinye ap fè travay yo. On pyebwa kanpe pa de selil, yon moun kanpe pa de selil. Se selil lan ki, tout kò a se yon mas selil. Nòmalman, selil yo grandi e yo divize, sa vle di yo fè kopi tèt yo. Men kòman sa fonksyone? Se kòmsi yon selil se yon gout dlo. Ou pran gout dlo a, ou lage l. Li tonbe sou yon fèy bwa oubyen li tonbe sou yon sifas, li divize an de. Gon pati ki mouri epi gon pati ki kontinye fè travay la, ki kontinye fè po w konsa, ki kontinye fè zong ou pouse, ki kontinye ap kenbe w an vi. Kounye a, selil sa a gen pou l al divize ankò, li menm li pral mouri e sa li kite an pral kontinye travay la. Se konsa tout kò w ap fonksyone, ni pou dan, ni pou cheve, ni pou tout bagay nan kò w. Se konsa sa fonksyone. Chak fwa grenn selil sa pral mouri, li divize, li fè yon lòt, li rejenere yon lòt, epi li menm li mouri. Se konsa sa fonksyone nòmalman. Jiske la nou konprann. Sa vle di selil sa yo k ap mouri an, nouvo selil yo se yo menm ki ranplase selil ki mouri yo pou kò a ka kontinye fonksyone. Kisa ki koz kansè a li menm? Kansè a rive lè ADN nan, oubyen n te ka di kòd jenetik ki nan kè selil la sibi yon domaj, oswa yon mitasyon. Lè sa a, selil la, li vin pèdi kontwòl epi l kòmanse divize san rete. Sa vle di li vin kòmanse ap divize ant li menm, li kòmanse ap miltipliye. Epi li pa janm sispann miltipliye. Epi, touswit, li vin kreye yon gwo mas selil yo rele timè. Kounye a, ki jan l devlope? Devlopman an fèt an plizyè etap. Gen sa nou rele mitasyon. Mitasyon sa vle di gon bagay ki domaje ADN selil la. Pa bliye sa ka rive akoz faktè anviwònman, sa vle di kote w ap viv, fason w ap viv, oswa erè ki fèt natirèlman lè selil yo ap kopye tèt yo. E gen sa nou rele pwopagasyon an. Pwopagasyon sa vle di selil ki andomaje yo pa chwazi pran lòd nan men kò a bay pou yo sispann repwodui. Se kòmsi m ta di w ke se kò a ki bay lòd pou l di selil la ou pa ka grandi ankò, ou fin fè travay ou, kounye a misyon w fini, ou sipoze mouri. Ou sipoze elimine tèt ou paske travay ou fini. E selil sa ki andomaje a li menm, li pa pran lòd li menm. E otomatikman selil sa yo pa pran lòd nan men kò a, epi yo vin tounen de rebèl, epi otomatikman yo kòmanse kreye dezòd nan kò a. Lè m di kreye dezòd nan kò a, sa vle di ke yo kòmanse ap repwodui tèt yo san kanpe, san kontwòl pou yo ka kreye yon mas. E se mas sa yo kreye a ki pral yon timè malign epi ki se kansè a. Kounye a, otomatikman li fin konstwi tèt li kòm yon mas, ki se yon selil kanserez. Kounye a, li pral rantre nan etap evazyon. Kounye a, sistèm evazyon an, se lè selil ki kanserez la, li gen pouvwa pou l kite kote l ye a, espas kote l ye a, pou l vwayaje nan san an, oswa sistèm lenfatik la, epi vwayaje al etabli nan lòt pati nan kò a, sa nou rele pati sa a metastaz. Metastaz la, se lè kansè a tounen de selil anvayisè, sa vle di yo kòmanse ap anvayi. Kounye a gen anpil moun ki pa sispann poze kesyon kisa ki kreye kansè a menm, kisa ki koz kansè a? Men m ap di w pa gen yon vrè koz, men se yon melanj de faktè. Li ka jèn, sa nou rele ereditè a. Gen kèk moun ki eritye mitasyon an nan jèn yo ki koz moun sa yo vin trè vilnerab. Gen faktè anviwònman, sa vle di lè w ekspoze ak pwodui chimik tankou lafimen sigarèt, polisyon oswa radyasyon. Gen fason n ap viv tou, pwodui alimantè ke n ap konsome oswa ou manke fè egzèsis. Tout sa yo ka youn nan koz ke ou devlope yon kansè. Pa bliye alkòl tou se youn nan koz yo. Genyen tou viris avèk sa n te ka rele enfeksyon, tankou HPV oswa epatit. E laj se yon koz tou paske tant nou vin granmoun, tant selil yo te gentan sibi twòp erè oubyen twòp domaj nan ADN yo. Kounye a gen kesyon k ap poze poukisa selil kansè yo pa chwazi mouri? Pa bliye nan yon kò ki an sante, selil yo gen yon mekanis ki rele apoptoz. Sa vle di selil la siside tèt li lè li wè li gen pwoblèm oswa li fin viv. Selil kansè yo trè malen yo menm. Yo menm yo gen pouvwa pou yo dezaktive sistèm otodestriksyon an, yo bloke pwoteyin ki ta dwe di yo pou yo mouri an, yo vin imòtèl. Yo aktive sètèn anzim ki pèmèt yo repwodui. endefiniman san yo pa janm aji. Yo twonpe sistèm iminitè a e yo pwodui sinyal ki fè sistèm iminitè kò a kwè ke yo se selil nòmal, kidonk yo twonpe vijilans kò a, kidonk kò a pa atake yo lè sa. Li ba yo lese pase. Yo kreye pwòp rezèv yo e yo kapab fòse kò a voye plis san ak oksijèn manje pou yo, pou yo ka rete vivan epi kontinye grandi. An rezime, kansè se yon selil ki bliye wòl li nan kò a, epi ki konsantre l sèlman sou kwasans ak siviv pwòp tèt li nan kò a, sa ki vin anpeche ògàn yo fonksyone byen. Si w ap poze kesyon sa, se paske w sansib pou sante w oubyen sante yon pwòch ou. Li enpòtan anpil pou w konsilte yon doktè, paske kansè se yon maladi syantifik ki mande anpil dyagnostik ak anpil pwofesyonalis ak swen medikal espesyalize. M panse se la m ap met fen ak videyo a. Si w wè videyo a, pa fè kòmsi w pa wè l, e pataje videyo a pou frè w sè w ka jwenn li. E answit, sonje m di m ap toujou fè plizyè videyo sou sa ki rele kansè, paske kansè se yon maladi ki konplike anpil, e answit ki mande anpil konpreyansyon. N ap tounen pou yon lòt videyo. Babay.